Chak moun wè atis yon jan. E chak moun konprann atis yon jan. Gen moun ki wè atis tankou yon moun fou. Konsa tou, gen lòt moun ki wè atis tankou yon mesaje, tankou yon jeni, tankou yon pwofèt, tankou yon pwofesyonèl, tankou yon idòl. Sa ki biza la, se ke se de seri de moun chak jou n ap chante mizik yo, n ap danse mizik yo. Nou souvan pran leplezi ap ekri tèks yo nan kaye nou. Gen anpil moun tou k ap dòmi avèk mizik yo. Men mande nou pale de sa tèks yo di, elas. Oubyen dèfwa nou konn tande yon moun ap pale de yon tèks, oubyen yon moun ap resite yon tèks, oubyen moun ap pale de yon mizik, dèfwa w konn menm ap mande ki mizik sa, pandan ke se yon mizik w ap chante chak jou. Se youn nan rezon ki fè jodi a, nou pral pale de Pè Sévère. Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou yon plezi a chak fwa n jwenn ti tan pou nou pataje ide nou avè w. E nou p ap janm bliye pou n di w mèsi lefèke w gade videyo n yo, ou kòmante yo, ou like yo. E mèsi lefèke w ap ede n elaji fanmi sa a, w ap ede n grandi fanmi sa a. Jodi a nou pral pale de Pè Sévère. Pè Sévère se yon mizik mwen menm m ka di depi 2004 lè l sòti pa yon Afriken ki se Olivier Chiwa. Misye fèt an Afrik, espesyalman Kamewoun. A 16 an, misye antre Kanada. Depi a 19 an, l kòmanse ap patisipe nan de seri de pwojè. E l patisipe nan de pwojè avèk Maggie Blanchard. E an 2004, misye sòti premye albòm ni ki se Nouveau Départ. Sou albòm sa a, te gen mizik sa a ki rele Pè Sévère. Albòm sa a, se yon albòm ki pran meyè albòm frankofòn. E se yon albòm tou ki pran Howard, Kanada. Pè Sévère, nou toujou pran le plezi pou avèk grenn mo sa a, Pè Sévère, Pè Sévère. Te gen yon tan, li difisil pou moun pral nan konkou pou pa wè ke yon moun ap graje gita l pou se pa mizik sa k devan, Pè Sévère. De mèm tou, yon nèg k ap aprann jwe gita l difisil pou pa tande mizik sa nan bouch li ki se Pè Sévère. Mwen sonje te gen yon tan, depi yon gita nan men m pa gen lòt mizik m pral chante, se Pè Sévère. Mizik sa, li fè non l, li fè pakou l, li fè istwa l. Men jodi a m p ap rete sou mo sa ki se Pè Sévère. Ann al nan tèks la. Si Dieu a mis un rêve dans ton cœur, écris-le, garde-le comme un trésor. Quoi qu'on dise, protège la vision avec patience. Oh oui, quand tu sais, tu sais de tout ton être que ce rêve ne vient pas de toi. Même si. Bon, nou pa bezwen kontinye. Men, sa ki enpòtan nan tèks sa, gon repons avèk yon erè ke chak jou n ap komèt nan sosyete a. Gon repons avèk yon bagay chak jou k ap fè n kriye. Mwen menm m bokou kriye pandan ke chak jou m ap chante mizik la. Konsa tou m konnen gen anpil moun ki toujou ap kriye, ki toujou ap plenyen pandan ke yo toujou renmen mizik sa. Konbyen pwojè oubyen konbyen sekrè nou genyen, nou kouri pataje l avèk zanmi nou? Mwen menm, mwen te gen bèl pwojè m, m sonje m pote l bay konpayi, konpayi di m ke li pa bon, se yon pwojè k p ap ateri, yo kenbe l, epi apre kèlke mwa, ki pwojè m wè k sòti, se li menm. Lè an 2007 mwen nan dwa, mwen panse ke nan dwa m nan dwa a, m ka mobilize kèk pwofesè m te genyen, tankou egzanp, ansyen prezidan nou Boniface Alexandre, m di l ke lè m eksplike l istwa a, m gentan wè la m avoka, m panse ke m pral goumen ansanm avèk konpayi sa a. Youn nan fraz m sonje mesye Alexandre te di m, li te di m, pitit mwen, pòt an fè pa goumen avèk pòt an bwa. E rapid mwen repliye. Konbyen de nou ki jwenn menm repons sa a? Konbyen de nou ki pataje rèv nou, ki pataje ide nou, pasyon nou avèk yon zanmi, epi zanmi an li menm, li gentan reyalize l avan nou? Konbyen de nou ki pataje pwojè nou avèk yon fanmi, avèk yon pwofesè, avèk yon konpayi, avèk yon moun ki pi wo ke nou? E sa k pi tris la nan istwa a, se ke souvan a moun nou pataje ide sa a, nou pataje rèv sa a, nou pataje pwojè sa a, se moun ki gen kapasite ekonomik, se moun ki gen plis kontak ke nou, se moun ki wè pi byen ke nou, e se moun ki deja gen chita l. E se moun ki pi fouge ke nou. E lè sa a nou toujou ap plenyen, nou toujou ap kriye. Li pral mande apre kèlke pwojè, li pral mande apre plizyè ke pwojè m pèdi, m plenyen. E li pral mande apre kèlke ane, plizyè ane ke m ap plede chante mizik sa a, pou m pral dekouvri repons sa a nan mizik sa a, Si Dieu a mis. Anpil dè fwa rèv yo vin jwenn nou, pwojè yo vin jwenn nou, se pa pwojè de nou yo ye, se pote yo pote l pou nou. Lè pwojè a vini, kisa n tonbe fè? Kouri al eksplike yon zanmi nou. Men kisa tèks la di, Si Dieu a mis un rêve dans ton cœur, garde-le comme un trésor. Sa vle di ke pwojè yo lè vin jwenn ou, rèv yo lè yo vin jwenn ou, gen de seri de bagay ou anvi reyalize lè yo vin jwenn ou, se Dye menm ki pote yo ba nou. E lè l pote l ba nou, li pa mande ke pou ap gentan rele ti frè, pou ap rele zanmi, pou ap rele bon zanmi, pou ap rele moun w ap kouri eksplike l. Paske moun sa w ap eksplike l la, se moun ki ka reyalize pwojè a pi byen ke ou. Se moun ki gen plis kontak ke ou. E se moun ki gentan gen chita l ke ou menm. Epi lè sa a, kisa w tonbe fè ou menm? Ou tonbe ap kriye paske w ap di entèl vòlè pwojè w. Non, se pa entèl ki vòlè pwojè w, men se paske ou menm, tout ti sa k tonbe ou gentan vle rakonte l. Pandan ke mwen di w gen repons lan ki di, Si Dieu a mis un rêve dans ton cœur, si Bondye ba w yon bagay, si Bondye lonje yon bagay ba ou, si Bondye fè w jwenn yon bagay, se pa kouri ap plede rele manman ap di manman sa, se pa kouri ap rele frè ap di frè sa. Pa bliye ke Jozèf, a chak ti rèv ke l genyen, lè l rele frè l yo, li di frè l yo sa, kisa frè yo vin genyen? Frè yo vin jalou plis ke li. Anpil dè fwa lè w ap eksplike yon zanmi rèv ou, ou vin fè zanmi sa l anvye de ou, ou vin fè zanmi sa jalou de ou, ou vin fè zanmi sa se li menm ki ka yon barikad pou ou, ou vin fè zanmi sa se li menm ki ka se youn nan moun k ap koupe zèb pou ke zèb pa janm leve nan lakou w. Garde-le comme un trésor, sa ke w genyen an, sa a mouri avè l. Menm si tout moun ka di w pa janm eksplike yo rèv yo, menm si tout moun ka di sa yo ka di, pa okipe yo. Rèv ou rete rèv ou. E se la a, li di menm si ke ou ta santi w ebranle, menm si w ta santi w febli, menm si w pa wè ke kote w pral reyalize pwojè sa a, ou pa wè kote w pral reyalize rèv sa a, men gon sèl bagay ou bezwen konnen, pèsevè. Se la, cher ami, se la, mon frère, se la, ma sœur. Jodi a konbyen de nou k ap kriye menm jan avè m? Konbyen de nou, nou te gen yon bèl pwojè, nou te gen yon bèl rèv, yo pran li? E mwen di nou ke si m pa vle itilize pèsevè, nou ka ale nan istwa de Jozèf avèk frè l yo. Chak ti rèv ke l fè, chak ti sa l wè, li ap eksplike frè l yo men sa l wè. Epi lè l eksplike frè l yo men sa l wè, enben, yo vin jalou de li, yo vin anvye de li. Jodi a, pami tout zanmi w ap fonksyone ansanm avè yo, èske w konn konbyen ladan yo ki anvye de ou? Èske w konn konbyen jèn fi ki envieuse de ou, sè m? Èske w konn konbyen de zanmi w ki pa ta vle w reyisi? E youn nan bagay ou bezwen konnen, gen yon pakèt bann moun ki nan wout ansanm avè w pa panse ke yo gen menm pwojè avè w. E m prale pi lwen, m sonje gen yon fim m t ap gade, swa ke fim nan rele Vol à l'italienne, m pa vrèman sur de non an. Men sa ke m ka di nou de fim sa, se kisa? Se lè chèf gang lan ap mande chak moun ki pwojè yo. Chak moun ap bay pwojè yo. Gen youn ki di li menm se ta fè yon shop soulye lakay li, pou l gen tout bon soulye italyen yo, tout bon soulye ki gen nan mond lan lakay li. Gen youn menm pi gwo rèv li se ta kisa? Se ta gen yon sistèm son depi l alime l pou l dezabiye yon fi. Gen youn li menm se t ap kouri machin oubyen kouri moto pou lapolis ap swiv li. Epi lè rive sou bandi a, ou mande bandi a ki rèv ou, li di non, li pa gen rèv pou le moman. Fò ke n admèt gen moun nan sosyete a ki pa gen rèv. Fò ke n admèt nan sosyete a gen moun ki pa gen pwojè. Fò ke n admèt nan sosyete a gen moun li la li jis ap viv. Men, moun sa ki la ki jis ap viv la, w a sezi wè ke se moun ki toujou la pou l akwoche avèk rèv dèzot. Se moun ki la pou l akwoche l avèk lèzide dèzot. Souvan jan de moun sa yo se moun ou toujou wè tout pòt toujou la pou ouvè pou yo. Se de seri de moun ki pa bezwen anpil bagay pou yo reyisi nan vi a. Se de seri de moun ki pa bezwen menm tèmine etid yo. Oubyen tou, se de seri de moun ki pa bezwen menm tout diplòm sa w genyen an. Se de seri de moun ki pa bezwen menm ap pèdi nwit ke w ap pèdi pou ap etidye a. Se moun ki pa bezwen menm ap plede fè pye, mache anba solèy, mache anba lapli, fè pye, fè ti soulye yo kraze pou yo pase lekòl. Se de seri de moun ou ka di, al fè metriz, al fè sa w pral fè a ou menm w al fè l, li pa bezwen fè tout bagay sa yo. Se de menm tou, se de seri de moun ou ka menm di, ki pa menm bezwen gran, ki pa menm bezwen gwo djòb pou l reyisi vi l. Paske sa k pral atire atansyon m nan fim sa m fèk sot di nou an, se lè nan fen fim nan, lè y al lakay bandi a, e lè tout moun gade yo wè ke rèv yo a, misye reyalize l pou yo. Enben jodi a gen moun, yo jis bezwen yon ti kout pye pou yo reyisi nan vi a. Gen moun ki jis bezwen yon ti kout pous. Gen moun ki bezwen jis yon moun pou ki ouvè pòt la a demi pou yo, ou pa bezwen menm fin ouvè l. Gen moun ki jis bezwen woulib nan vi a. Ou ka vin twouve ke ou menm, epi sèl ti grenn pwojè sa w genyen an, epi w lage l nan lestomak moun sa. Epi moun nan pran l, li reyalize l, li fè bè li, li pa menm sonje w. Pandan ke ou menm ou still ret ap plenyen, w ap di moun sa se pwojè w li te ye. Di moun sa se pwojè w li te ye, itil kisa? Sa vle di ke chak jou n ap chante mizik atis yo, chak jou n ap danse mizik atis yo, chak jou n ap ekri mizik atis yo nan tèks, nan kaye nou, petèt kèlkepa, men nou pa janm pote atansyon a sa tèks yo di. Enben, ou menm k abitye tande mizik sa a, m ap di w al retande l kounye a, byen pran san w pou konprann fraz yo. Menm si lemonn kraze, menm si tout moun di w egoyis, menm si tout moun di w sa yo ta vle di w, pwoteje sa yo ba ou a. Epi, pèsevè. Nan lavi tout moun p ap janm fè menm efò pou yo reyisi. Tout moun p ap janm pase nan menm pòt. Paske ou ka bezwen pase nan pòt sa pou reyisi pandan ke yon moun menm, li menm, gade, li pa bezwen pòt sa pou l reyisi. M ka pran egzanp 2 jwè, 2 jwè ki fè non yo prèske menm epòk. Poukisa m pa menm di menm epòk menm? Se Ronaldo e Messi. Se 2 jwè ki ou pa wè sa w pral di de yo. Petèt sa ke ou ka, sa ke ou ka di de Ronaldo se paske li pa chanpyon koup di mond. Si l te chanpyon koup di mond, tout pale anpil, tout sa w pral di t ap tonbe. Men, nan sa m vle atire atansyon nou, mwen menm, si m gen youn kòm modèl m ta vle bay pitit mwen, li p ap janm Messi. M panse ke anpil fanatik Ajantin ka lapide m pou sa m ap di la a. Si m gen yon modèl m ap chwazi pou m bay pitit mwen, li p ap janm Messi, l ap Ronaldo. Le poukwa, se paske Messi, li menm, se kòmsi Messi pa t bezwen, Messi pa t bezwen w pi jwe ansanm avè l pou l reyisi nan foutbòl. Messi pa t bezwen yon gwo ekip, se kòmsi pou mwen, pou l reyisi nan foutbòl. Paske Messi se yon moun ou wè gon don foutbòl. Messi, ou gade Messi sèlman, ou gentan wè boul la, ou gentan wè chanpyon, ou gentan wè yon pakèt bann bagay. Men lè w gade Ronaldo, Ronaldo se yon modèl de travay. Lè w ap gade Ronaldo, se kòmsi ou t ap di pitit ou, pou w soti la pou w rive la, men modèl de travay, men sa w dwe fè nan vi a. Pou w soti la pou w rive la, se goumen pou goumen. Se dòmi ta, leve bonè. Se etidye, se travay, se kraze bèt ou, se travay trè di. Si se nan foutbòl li oblije di l travay, e se sa w ap wè gon pakèt bann jwè, jodi a, se metòd Ronaldo y ap aplike. Se travay trè di. Men ki metòd Messi ou pral aplike? Paske Messi, se kòmsi ou pral di Messi ou tou di Ronaldinho. Jodi a ki metòd Ronaldinho moun ka aplike? Paske moun sa yo se de seri de moun ki gen yon don foutbòl. M pa gen anyen m ka di de yo. Men pale de Ronaldo, ou menm, depi ou pale de Ronaldo, Ronaldo Cristiano, ou gentan wè se yon modèl de travay. Enben se menm jan an nan lavi, tout moun pa bezwen menm kout epolèt. Gen moun ou ka ofri l tout bagay pou l reyisi nan vi a, lè w gade wè l echwe. Pandan ke gen moun li menm ou jis montre l pòt la sèlman, lè w gade wè l franchi. Se menm jan avèk yon mizik. Gon moun ou ka ekri yon tèks pou li ou ba l melodi, epoutan li pa ka chante l. E menm si li chante l, li pa ka reyisi. Pandan ke gen moun li menm li ka sèlman tande w ap fredonne yon bagay, li gentan gon mizik. Tout ti sa petèt ki pa gen enpòtans pou ou, li gen enpòtans pou moun. M sonje semèn pase, gon moun ki prèske goumen avèk yon lòt poutèt kisa? Se paske l ap eksplike yon moun yon rèv li fè. Epi pandan l ap eksplike yon moun yon rèv li fè, epi lòt la li menm sèlman leve l al jwe bòlèt la. Lòt la gen, li menm li pa jwe, li pa jwenn kòb, li pèdi. Epi lè l vin aprann ke lè zanmi a, lè lòt la ap eksplike men kòman l fè kòb la, se yon moun li tande k ap eksplike yon rèv, epi l al jwe l, li soti pou l goumen avèk lòt la. Non, ou pa ka goumen ansanm avè l. Se ou k pa t ka, lestomak ou te tèlman glise, ou t ap eksplike rèv la o gran piblik. Yo ba w yon rèv, swa pou milyonè, swa pou gen lajan, swa pou jwenn kòb pou fonksyone, w al eksplike rèv la o gran piblik. Ou pa gen kòb. Epi moun ki gen kòb, l al jwe l. E dè ke l al jwe l, li fè kòb, epi ou menm ou rete, l ap plenyen. Di m nan kòmantè la konbyen de nou ki gen rèv nou, ki gen pwojè nou, nan eksplike l bay zanmi, nan eksplike l bay lòt moun, yo vòlè l. Al bay yo nan konpayi, yo di l pa bon. Yo pran l, yo vòlè l. Apre kèlke mwa, kèlke ane, ou wè l ap sòti, ou wè l sòti. Di sa nan kòmantè la. Se t avèk ou Maestro Jipolo nan Jipolo Show, le show du show, votre show. À la prochaine.